kontwòl ou menm non, frè. Ah, ou konnen men. Poze, sa k gen menm nan geto. W ap pull up. W ap fè sa k bon. Ah, ki bò sa men, ou konnen. Move lavi, frè. Ah, bay, w ap kontwòl kalm menm. Yo, avan m te kwaze misye, m t ap pale, men nou konn sa m di w la. Men apre sa, pou moman yo la, m pa fin twò gen kontwòl misye, non, men nou pa fin twò pale, non. Mwen menm a misye pa pale, nou pa close tou, non, nou pa pale menm. Sa k pase menm? Non, anyen non, sof ke nou pa pale pandan kèk jou menm. Tèt chaje menm. Konn bagay yo. Yo, ou pa konn, ou konn Dana menm? Dana? Yeah, man. Pitit pè Zewa? Yeah. Ya, m konnen li. Ah, monchè, pa tèlman ap ban m pwoblèm, papa. Ban m di w, ban m di w, m te gen sa m te di w, baz. Ou nan lavi, gon bagay yo toujou di w, ou wè gran sosyal la, l konte, baz. Lòske ou menm ou gentan konnen ou fè tout etid ou vrèman, men sa pa vle di ke ou ka afwonte avèk nenpòt moun nan lavi an. Donk, esansyèl la se ke ou pa konplè, baz. Fò m di w ou pa konplè, ou gon bagay ou manke, baz. Ou wè granmoun sa, se yon granmoun ki renmen, sitou ankò granmoun ayisyen nou renmen byen. Monchè, men, m ap jere sa yon fason. Ou konnen m gen metye, ou konn sa m di w la. Yeah, man. M priye Bondye anpil. Monchè, akselere, men bay fanm nan tan, men. Ou pa manke ba l tan tou, man. Non, oh, pa bay fanm nan tan. M toujou ba fanm nan tan. Paske manzè bèl timoun ye, manzè, yo. Chèf, mwen t ap kontan, papa. Yo, yo. Oh! Yo! Sa k gen? Sa k gen? Ap byen pase. Sa va, sa poze, poze, frè. Sa k gen, frè? Ti fon depi talè a m pa ka jwenn. Apa nou poze, nou poze la. Sa k gen menm? Sa pa kontwòl, papa. M bezwen w, papa. Sa k pase, sa k pase? Sa k gen, sa k gen la? Bagay yo anpil, wi, papa. Sa k gen? Pale avè m, pale a frè m, pale a frè w. Ou sonje lè nou t ap pale tou dènyèman? Yeah. Sa m te di w yo? Tout sa w te di m yo, men. Yeah. Yo, ou konn sa k nève m nan, baz? Pandan m ap fè bò ti plas pi wo a, Yeah. m voye zye m, men. M wè fanm nan ap pale on ti blòdè, men. On ti rasta, men. Misye mete on kepi. Men m pa t byen, kòmsi byen wè misye, non. Men m wè ti bout djed la pa dèyè a, men. Yeah. Yo, lè m fè sa menm, pou m tout mal granmoun sa yo baz. Tonnè kraze m wè m sèmante, mwen t konn sa m t ap fè. Yo, non, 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 Ou konn kisa, ou konn kisa ki, ou konn kisa k fè m lage depi m. Yo, sa fè lage nan frè. Yo, n ap pale papa. Ah, ou konnen. Pòte w byen men. Yeah, m ap tcheke w. Ok frè. Yeah. Yo konn sa k fè m pa kite moun yo. Madanm mwen t vin rele m baz, m pa ka pèdi apèl sa paske kòb mwen prèske fini la men madanm mwen ap voye 2000 ewo fè m kado. Non, ban m di w, ban m di w pawòl. Ou gentan gen tout avantaj sou piti an menm. Premyeman ou konplè baz, ou konplè. Sa vle di ou pa viv Ayiti e se si ke ou gen lajan. Donk si papa wè nan ou, byen ke se pa papa k ap fè chwa pou ti pou Dana, men di non. Men ou menm ou gen posibilite, ou gen 80 pousan chans, 90 pousan chans, fanm nan pou achte men ou k ap depanse men. Se sa l ye men. Men sa k fè ke m vle reyaji nan yon fason konsa. Non, wè, ban m di w, wè, la, wè la, si w reyaji. Èske w ti nan? Pote youn drèt konsa pou pè a. Ou te pote youn pou misye konsa? Menm jan men. Ah, ou pa pote youn pou mwen. Menm jan baz. Non, m pa. Se si lèt la m pote lòt bagay pou pè a. Non, sa twòp, non, m pa gen gran sè. Non, m pa anmède yo. M ap jere w monchè. Yo, men bagay la nève m wi men. Monchè, sa dwe fè m mal. Men sof ke. Aprè sa men tou al kot papa. Tou al kot papa tousuit. Kisa w al fè menm? Oh, m al pale avè papa men. Yo, w ap pèdi fanm nan. Ah, ok. E pa paske w panse, ou wè lajan baz, lajan fè tout bagay, men gen de bagay lajan pa ka fè. Lajan pa ka achte respè, tande frè. Non, tande sa m ap di w men. Oh, respè frè. Moun yo nan nesesite, big. Ah, dèske yo nan nesesite, je granmoun nan ka kale. Je granmoun nan kale, men yo nan nesesite a men. M di w sa frè. Yo, nan moman la, e mwen k ap voye ti manje nan kwen kay la men. Yo, yo pa kenbe sou mwen men. Plezi, a nou pran plezi. Baz se mwen k ap bay. Granmoun nan, non, depi sou la, granmoun sa ou granmoun ki visye li ye vre. E pa visye men. Gen moun ki nan nesesite men l pa visye pou sa. Non, Gen moun se nesesite k koz li fè yon aksyon men. Se jan w ap pale avè m nan la se ke gon bagay ki mache kanmenm. Baz, tande sa m ap di w. Granmoun nan pa kanpe sou anyen, fanm nan pa kanpe sou anyen men anfòm li anfòm. Men fò m di w byen tou, ban m di w pawòl. Mwen patnè k te chita la bò kote m nan la, e misye k ap file fanm nan frè. Kiyès? Misye k ap file fanm nan frè. Piti sa te la men. Ti mawozo k avèk gwo boul tenis se pye l la men. E misye menm. Tonnè boule m baz pral. Ah monchè non monchè yo. Ah yo yo yo. Non non m pa ka envesti konsa men. Ah monchè se sa m di w menm. Si w reyaji an banal menm w ap pèdi menm. Ti mawozo mwen te chita la men. Pa ka kite nan gade mawozo se w konnen menm. Ah monchè son ti oh oh. Ah mwen gen lajan nan bouda m ti grapyay sa pa ka fè m pa gen fanm non men. Ah monchè, epi misye, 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 ou kite m bay misye lamen men. Ah monchè, m bay vag men, ann ale papa, ann ale nan bwè de bwa byè men. Ah monchè, m pa renmen bay sa menm. Fè poze men. Non, ou konn bagay yo. Ann ale papa. Sa w bezwen fè pou m chache w? Vini, kote w prale? Ou bezwen kouri, kote w prale? Fè konsa menm lage madanm ou donk mwen lan mwen pou. Sa vin dèyè nan pòt mwen la. Sa pou fè mwen? Nan kisa m ye ankò pou vin kote mwen? Nèg. ki jan m ye avè w, ki jan pote mwen an? On ti manba m pot pou ou, wi, mè. Manba? Wi. Kiyès ki ban mwen jenjanm mwen? Non, e pa moun, m konn, m konn. Pitit kiyès ou ye? Pitit madan Obè m ye. Pitit madan Obè? Wi. Bon! Ou kite m ap sakay yo konsa, ti gason. Pitit madan Obè k bò se pwosesi bon, paske nan men l mwen al achte manba. M toujou konn wè w vin achte, sa fè. Madan Obè k di li di vòlè. Eben, m pi konn di men kote a vini non, manba pa de mwen. Non, e kote m vini. Ey, manba mwen. Men, gason, mwen eskize, si w wè mwen ap mate. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, ou konnen m pap gen pwoblèm. M frèt wè pi lan manba, m wè si w pa met kwase la dèyè. M ap goute. E ou prè twòp. E pot manba pou mwen, pou mwen. Ey! W ap bon mal? Oh, non. Nou pa bay la tè a mwen, non. Non, nou pa gen pwoblèm, nou. Non, oh. Ou pa gen respè. E pitit fi m renmen manba tou, wi. Ou serye? Wi. Si l konnen mwen manba. Ay! Kòman w ye? Kòman aktivite yo? E pa w alèz apa m kounya, sa k pase? L alèz avè w, e pa pou mennaj li vin nan, yon bagay li pote ban mwen, yon bagay li pote ban mwen, kòman l alèz avè w? Men m konnen w pa t alèz avè l. M pa alèz avè l, li pote yon bagay ban mwen, m pran li. M ka konte kote? M pa fè. M pa di sa w ap di l la, e kot kiyès ou te vini? Kote ou jwenn Dayana? E kote m te vini? E pase m fè la. A men sa pa anyen si m salye l. E men ba nou di la men non. E men o, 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 ou mèt tou antre. E tou antre. Mwen men se dyaspora mwen ba ou. Si wè se jwenn ou la, li pa bon pou mwen avèk ou. Antre. N ap pale. Ok, n ap pale. M pa fè kaka sou ou, tout ti bagay w ap pale. M ka remèt ou l wi. Nou pa bezwen tout bagay sa rive la. M pa twòp vyolans pè a. M ale, m ale pè a. N ap pale. W ale? Wi, m ale. Gen kilè n ap wè ankò? M ap wè nan jou yo pè a. E pa vin depi vit, fò pot mwen ba toujou wi. Wi, m ap pot ou bagay. Nou se zanmi. Ou konprann nou se zanmi, men ou pa vini pou vin pran pitit mwen an, dakò? Ou se timoun pou m bay konsèy. Si w ta pot yon konsèy mwen, ki konsèy ou te ka pote pou mwen? Ki konsèy ou ta renmen ban w konsèy? Ki laj ou? M gen 20 an pè a. 20 an? Papa gen bon pima. 20 an di m ok. Timoun tankou w, se timoun pou al lekòl. Lekòl pè a. M tèmine etid mwen deja, enjenyè m ye pè a. M enjenyè. Wi pè a. Sa k enjenyè a? Bagay timoun k ap foubi chodyè kay moun? Non. Men sa m ap di w la, ou pa gen dwa foubi chodyè kay moun, ti gason. Se lekòl pou w ale, ou pa gen dwa foubi chodyè kay moun. Non, e pa bagay sa yo, e pa bagay sa yo. Ou konn sa m di w la? Enjenyè lè w enjenyè, e ba ou yo rele lè w al kase yon bwa, ou pran kay, ou konn sa m di w la? E sa yo ki yon enjenyè. Sa vle di, pou moman yo la m poko ka jwenn djòb, e sa k fè m sou bouda m la. Ou konn sa m di w la, m pa gen ase mwayen pou m fè de bagay. Ou wè, e sa vle di ou ka trase yon building. Alèz. E sa k enjenyè a? Wi, e sa k enjenyè a. E men bon ou rete w ap trennen konsa. Ou konnen m poze CV plizyè kote, yo poko rele m, m jis m ap tann. E di yo, se ou kankanm ou konn e sak fè m wè w pa gen cheve nan tèt ou, e se lele tèt ou konn se cheve ka moun. Non, e pa bagay sa yo. E ou pale de CV, ou vle di pou poze CV, kote kòmsi yo ka travay. Se sa. Men bòs mwen, ade de kap tete pale de cheri a. Ebyen ok, ou mèt ale. Salut, salut. Ou mèt ale m di w. Ebyen ok. Kòman e mi gade? Apa ou ban m bag m pa vle avè w. Sa rele, e kòman ou fè m konsa ou? Non, se kòm si te nan Frans. Ah, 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 an Frans? Ah, ok. Ou santi w fè konsa? Ok. Bon, m dwe t ap pale yon moun, kès li la? Non, on ti malfini ki vin kote m nan, li vin ofri m sa m achte l. M renmen ti anba mwen. E, yo pa achte bagay konsa nan lari non. Bagay pa bò isit e konsa n achte yo. Si se bagay ou pral mete nan vant ou, ou pa dwe achte l nan lari konsa. Li gen danje ladan l. Ki danje li gen gason? Si toutfwa sa vin deranje w, ou p ap konn kote w te achte l la. Ah, sa vle di li ka deranje mwen? Non, lè m di w gen danje ladan l, gen danje. Ah, li gon lòt jan l. M ap gen 3 je pitit gason. Se pa sa m di w. M ap wè. danje. Ou pa konn kiyès k ap vann li? M konnen, lè on ti gason nan zòn nan ou rete. Men n ap antre. Ann antre lakay la. Talè, talè, m pral fè pitit fi m konnen w ke w la. Depi w ap antre, fò ou pa gen klaksòn, ou ta klaksone an stil dyaspora. Ok, fi gason, mwen m pa ka antre anvan w. Wes, wes, vini m pale w. Vini, vini m pale w. Nou pa pral pale kot pitit mwen. E fò te gon lòt ladan l. Non, m te gentan di, oh, m gen plizyè ide m te pote ladan l. Kounye a w ap vini avèk papa w? Nou gen yon pwoblèm, fò w pran de rad yo, paske m gen nan de bout pantalon tou, lè w ap mete yo fè m konnen pou nou sòti ansanm byen flann. Sa w panse? W ap fè yo pran wi ti gason. Antre non, antre, antre wi. Antre, antre, ti gason, mete yo mesye. Lè ti mal mwen nèg nan ale, m pa kenbe vre mwen blende l nan. Pa gen anpil wi. Antre lakay ou ye pou gason. Ebyen talè, talè, talè. Mwen k pou mete yo chita. Kenbe vre mwen. Chita, chita. On bon bagay wi. E wè gen tablo la pè a. Ah wi, wi. Ou konnen m fè foto. Photo shoot. Non, on pitit gason mwen m gen Kanada, li konnen m fè sa, ou voye l ban mwen. Ou gen lòt pitit pè a? Oh, m gon pitit gason Kanada k rele Erio. Kòman se rele? Erio, li voye sa ban mwen pou m fè photo shoot. Oh, men pè, ou gen metye nan men w. Men sa m ap di w la wi. Men sa m ap di w la. Pitit la tande w la, li pa desann. Dayana, kounya l gon sèl foli, m wè l pa tèt li non, bwa lou. Mande m sa k bwa lou? Bwa lou a pè a? Sa k konnen bwa lou? Bwa lou. Wi, bwa lou. E bwa lou! Men konsa m wè l pa tèt li non. Ou rele l konsa wi. M rele l konsa. Eyy! W ap kraze m anba a.